A wi, men wi papa, ou t ap chache yon chanèl ki pou ba w bon jan enfòmasyon de atis ayisyen nou yo, de politik, de tout sòt enfòmasyon, ebyen PK Media se solisyon. Oh oh, sa w gen la w prese konsa? Bonjou e bonswa a tout fanatik PK Media yo, yon gwo mèsi pou tout fanatik nou yo ki kontinye ap abòne avèk chanèl la, ki pa neglije like epi pataje videyo nou yo. Ebyen nou konnen nou la pou nou pote enfòmasyon pou ou, pou nou fè w konnen tout sa k ap pase an Ayiti kou aletranje. Ebyen an Repiblik Dominikèn bagay yo vrèman konplike pou Ayisyen yo nan moman la pa rapò de maladi kowonaviris la nou konnen yo te pase yon lòd pou tout moun kapab pran yon vaksen y ap bay men nou konnen nasyon pa nou an se yon nasyon ki toujou kanpe tòf pa rapò lè gen yon desizyon ki pran yo toujou di yo menm yo p ap asèpte avèk desizyon an. Nou konnen yo te di pou tout moun kapab pran vaksen sa sinon si ou pa pran l gen kote ou p ap kapab antre tankou pou al achte, pou moute machin e se konsa lwa pase nan Repiblik Dominikèn. Anpil Ayisyen te di yo menm si se pou yo, tan pou yo ta pran vaksen sa yo ta pito retounen lakay yo an Ayiti. Ebyen jan n ap gade videyo k ap pase nan background nan la, se yon kote ebyen Ayisyen yo t ap antre pou al travay nan konstriksyon, ebyen yo mete baraj pou Ayisyen sa yo pa kapab antre si tout fwa yo pa vaksinen. Moun ki gen aksè pou antre se moun ki vaksinen, si tout fwa ou pa vaksinen an, ou p ap gen aksè pou rantre. E m panse nou deja konnen nou menm se Sentoma nou ye, fòk nou wè epi fòk nou tande bagay la pou nou kwè. M ap kite nou avèk ti bout videyo a pou nou tande kòman sa ye epi n ap retounen nan yon ti moman. Men yo mesye, men yo, men yo, men yo. Afè pou n ta ka nan antre depi w pa vakounan, ou p ap antre baz mwen. Ou konprann depi w wè w pa vakounan, ou p ap antre. E konsa bagay yo ye la. E men nasyon an, men pòt Punta Cana, sa fèmen. Depi w wè yon moun antre, konnen l vakounan. Ou konprann, konnen l vakounan. Depi w wè yon moun antre, l vakounan. Depi w wè l pa, depi w wè tout moun sa yo k la, depi w pa gen ti kat la pou vaksen an, ou p ap antre. Men ni, men pòt la, men pòt Punta Cana. Bloke! Bloke men nasyon an. Men nasyon an bloke dja ou konn afè w. E ou menm kounya la si w pa ta vle vakounan w ap travay Punta Cana, ou di w p ap vakounan, ou mèt tou al lakay ou poutèt ou p ap travay, ou p ap ka antre nan bank, ou p ap ka antre nan yon seri de kote, dja ou gen pwoblèm. Pwoblèm pa nou. E si nou vle vakounan, degaje nou, sa k prale a, sa k ap vakounan an, degaje nou, men nasyon an. Men nasyon an, men nasyon an, men nasyon an, men nasyon an. Men nasyon an, men nasyon an. Men nasyon ayisyen an nan men yo. Men ayisyen, ou konn ayisyen pa gen anyen k bon pou yo, yo pa gen anyen lakay yo k pozitif menm. Tout sa ayisyen ap fè, negatif, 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 negatif. Ayisyen pa gen anyen k lakay yo k pozitif. Jan ou sot ap gade videyo a la, se konsa bagay yo ye, nou kapab di bagay yo konplike, konplike pou anpil Ayisyen k ap viv nan tè Sendomeng pa rapò de vaksen yo gen pou yo pran kont maladi kowonaviris. Anpil Ayisyen di yo p ap pran vaksen an, tan pou yo ta pran vaksen an, yo ta pito retounen ann Ayiti. Bon, m panse se yon bagay pyès moun pa ka ba lòt obligasyon pou l pran l, men mwen menm, mwen te chwazi pran desizyon pou m kapab pran vaksen an. Lòt bagay ankò ki genyen, e an Repiblik Dominikèn nou konnen anpil Ayisyen pa genyen papye. Gen Ayisyen k ap viv nan tè a ki pa menm gen kat elektoral ayisyen an menm. E pou kapab pran vaksen an, yo ba w aksè pou kapab pran l avèk paspò. Si toutfwa ou gen paspò, ou kapab pran vaksen an. Men si toutfwa ou pa gen okenn pyès, ou p ap kapab pran vaksen an. E si toutfwa ou pa pran vaksen an, gen anpil kote ou p ap ka rantre. Tankou ou p ap ka al achte nan sipèmèlkad yo, epi ou p ap ka moute machin pou kapab vwayaje. Sa vle di, se yon bagay ki vrèman konplike pou anpil Ayisyen k ap viv nan tè Sendomeng. E nou p ap pale twòp, n ap vini avèk plis detay pou ou nan yon lòt videyo, paske n ap chache mwayen pou nou kapab rankontre avèk anpe nan Ayisyen ki te deyò, ki pa t ka antre a, pou yo di nou èske yo menm y ap pran desizyon kounye a pou yo pran vaksen an, osinon èske y ap kenbe menm desizyon an, èske y ap toujou kontinye pran desizyon si tout fwa yo ba obligasyon pou yo pran vaksen an, anpil nan yo te di yo deside pou yo retounen ann Ayiti. Nan yon lòt videyo, n ap vini avèk plis detay pou ou. Se la nou kite w, pa bliye w sou chanèl pa w la, PK Media, pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an nan yon fason pou w pa rate okenn nan videyo n ap lage yo, paske ou dwe toujou la pou n kapab enfòme w de sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje, presizeman Ayisyen k ap viv nan tè Sendomeng.